Gen moun wè mèt ap mache, bèl rad abiye, li se yon rès moun. Paske li pa ka deside pou li. Se dè moun l ap, li fè tout vi l ap mache dè moun. Gen moun ki fè tout vi l ap repete apre moun pou yo voye l pou rès manje, pou rès rad, pou yo kite rès monnen nan pòch. Se vi li, se yon tchoul li ye. Men n ap pale a moun, n ap pale a moun, moun ki moun. Li mèt nan di, li mèt ap dòmi atè, li mèt pa gen anyen nan pòch li, men li se yon moun. Kòman w ta vle entèl pa byen a entèl, poutèt entèl pa byen a entèl, ou menm tou ou pa byen avè l? Ou pa moun pitit, ou se yon rès moun. Yon rès moun ou ye. Gon lè m sonje manman m, manman m te gen yon malantandi avèk yon moun. Epi lè manman m pase, manman m wè m salye moun nan. Manman m move, manman m joure m anpil. M pa vin fè moun pou manman m, m pa vin fè pozisyon pou manman m, manman m ka fè pa l, m ka fè. E pa de bagay manman m pa di non, poutèt li wè m di moun nan bonjou sèlman. Men se manman m ki gen pwoblèm a moun, e pa mwen menm. Semèn nan m pa manje non. Sa fè. Yo fèmen pòt sou mwen lakay la, m pa dòmi lakay la non. M pa dòmi lakay, m dòmi nan lari. Yon lè m sonje m dòmi nan lari, m te ba n temwayaj sa deja, yon lè m te dòmi nan lari. M dòmi nan lari, m pa gen kote pou m dòmi, m grangou. M grangou, m pa gen kote pou m dòmi. E m pa ka chita anba yon galri. M ap mache, m ap mache nan lari a. Se te yon epòk madigra, epi m al sote sou yon bann k ap danse nan lari a. Mwen, m daprè tray mwen, daprè pwoblèm. E pa danse m ap danse mwen, m ap pase nwit la. E m mache nan bann nan an aryè gad. Bann nan jis devan m, jis dèyè, m ap bat m kouvri nwit la. Men m grangou tou pandan m ap mache a. Monchè, gon batay ki leve nan bann nan papa, gon madanm yo chavire yon bak li te genyen. Lè m al pase kot bak la te chavire a, pistay griye atè a papa. Pistay griye! M p ap di sa m te fè, men pistach yo te gen sèl. M p ap di legliz la sa m te fè, men pistach yo te gen sèl. Alò. M pa di sa m te fè non. Pistach yo te gen sèl. M santi gen nèg nan asanble a k ap di, bon, ki ou fè konnen yo te gen sèl? Ebyen, mes chers amis, nou santi nan disiplin levanjil la, yo pa ba nou, yo pa ba nou disiplin levanjil la, yo ba nou kòman pou nou mande Bondye. Yo fè nou lonje men nou, yo fè nou fèmen l, yo fè n foure l nan pòch. Y ap fè n fè grimas, paske se ti tonton a pil, nou se ti tonton a pil. E menm moun nan k ap fè w sa, e chare l ap chare w. E m vle di legliz la maten an, lamizè pa tach. Lamizè se yon pasaj. E selon mwen menm, selon sa m ka di de mwen menm, selon sa m konprann de lamizè, m ta di lamizè se yon etap, oubyen m ta di lamizè se yon klas. Selon sa m ta di mwen menm. Li gen yon moun pandan l nan mizè, l nan privasyon, l nan mankman, pou l santi l enferyè. Petèt se yon klas l ap fè. Petèt se yon dimansyon Bondye vle fè l wè. E kèk fwa apre dimansyon sa a, bon, ou yon moun tou, ou tout bon. Èske nou konprann sa m ap di nou an? Yo montre nou danse nan levanjil, yo montre nou mande nan levanjil, yo montre nou pot lajan nan levanjil. Men yo pa fòme n pou n yon moun. Gen nan nou la, nou pè menm yon papiyon anndan yon kay fè nwa, paske nou pa gen Bondye vre. Gen nan nou, nou pè yon zandolit. Yon zandolit k antre nan rad nou, nou santi pou nou chire tout rad sou nou. Gen nan moun, yon papiyon antre nan kay l, l p ap dòmi aswè a. Yo di gon zwazo ki antre la, li p ap dòmi aswè a, gaye tout bagay. Sa w genyen pitit? An y ap kouri dèyè yon vòlè, l antre nan yon kazèn li kache, li tou la, sa k gen? Poukisa anndan yon kazèn l antre a? Enben, si l antre anndan yon kazèn, li tou met tèt li nan prizon. Alò, sa w gen w ap pede gaye tout bagay, degaye, chache anba kabann. Sa w genyen? Ou gon pàn Bondye, tande. Ou gon pàn Bondye. Lè m ap gade levanjil la mwen menm pèsonèlman, m wè Bondye sa a, li merite pou lè dirijan legliz ta fè yon plizyè atelier de travail pour pouvoir instruire le peuple en ce qui concerne les affaires de Dieu. Gen nan nou k pa menm konn anyen de Dieu, sèlman n ap mande l. Kòman w ta vle pou moun vin konvèti avanyè nan pèsekisyon, nan bagay li, epi pou l gentan ap di Bondye, Seyè, degaje w avè m? Li poko menm konn la personnalité de Dieu. Li poko menm konnen maladi sa l gen oubyen soufrans sa oubyen sa l gen k mennen l vini an. Petèt se yon ajan Bondye voye al arete l. Pou l vin rann tèt li menm jan yo envite w nan tribinal, yo di w y ap bezwen w, jij la ap bezwen w maten an, ou vin rann tèt ou pou konn sa pou jij la fè w. Ou pa menm konn sa pou jij la fè w, ou te gentan gen pwoblèm deja, ou te gentan ap mande, Seyè, se ou m ap tann, Seyè, se ou, Seyè, degaje w. Yo rele w, ou poko menm konn pou sa pou yo fè w. Se sa fè anpil grantòm pran levanjil la kòm afè pou regle afè yo, afè pitit yo, afè fanmi yo, Men yo pa soti pou fè levanjil la yon enstitisyon pou pouvwa enstwi lèzòm an se ki konsène les affaires de Dieu. Sa k fè nou konn fin fè tout jounen ap lapriyè la, nan eskalye a, nou pèdi Bondye a. Nou pa gen pasyans pou nou desann yon eskalye, nan desann eskalye a je n te gentan wouj, nan anvi pouse moun, nan anvi bay bouskil. Nou pa pran anyen de Dye. E gen de lè ou konn fin fè tout jounen an ap lapriyè, epi repons pa w la se nan desann eskalye a Bondye ap tann. Mwen menm si m ta fin fè tout matine sa ap lapriyè, pou se nan desann yon eskalye pou m ta pèdi matine, m t ap tounen vin dòmi legliz la. Epi lè tout moun fin desann, bon m vin desann mwen menm san danje. M pa gen okenn konpetisyon, m pa gen okenn bourara, m pa gen okenn bousad, m desann trankilman. Paske m pa ka fin jemi. E m ap pral di w, gen de gras w obteni de Dye nan jemi. Epi pou al pèdi l pou yon fitilite. M sonje m te Okap Ayisyen, m t al fè yon misyon Okap Ayisyen. A yon ekip nèg, men nèg ki sanse ap kouri nan aktivite levanjil, men ki pa gen anyen de Dye. E lè w mache a moun sa yo, wout ou vin pi long. Ou vle evanjeli? Bondye ki pa gen Bondye, li rann wout ou pi long. Paske li pa gen menm nosyon. Pandan n ap al Okap Ayisyen, yon ekip pase nan yon pikòp, epi mwen avèk yon pastè, nou pase nan yon motosiklèt, nou prale. Men Bondye fè de Okap la yon disiplin sovaj, yon paswa, yon antonwa, yon krezè oubyen yon angrenay pou l vin avè nou. Gade, nou rive Okap dan laprèmidi, nou fatige, nou grangou, pa gen moun pou resevwa nou. Lòt ekip la li menm, gen nèg kòmanse ap pale lèd, gen nèg kòmanse move, nèg move kon tawon, nèg anvan anyen w di l li gentan vle eklate, li grangou, li fatige e Bondye te wouze nan yon lapli tou. Mouye nou mouye, mouye tranp. Lè m wè tout nèg move, epi m apwoche sou yo pandan yo kanpe a nan zòn Baryè Boutèy, m di, mesye, ou wè mwen menm, si Bondye gon gras l ap fè m, se pawòl malsonan nan bouch mwen ki ta soti pou l pa fè m gras la, l ap toujou fè m li, paske m mèt ap soufri m p ap pale. Epi gen youn ki di, Frè Telor, ou wè m te pale, sa w te tande m te di, papa? Ou te tande m di yon bagay? M di, mesye, pa gen nou youn l ap kontan sa k ap fèt la. Nan figi nou make tout nèg fache, tout nèg kontrarye. Men pa lefèt ke se mwen menm ki responsab misyon an, mwen m responsab mwen menm, e m pa gen anyen m ap di. M ka dòmi atè, m ka dòmi san manje, m ka fè 3 jou san manje, m ka fè 8 jou m pa benyen, m tout nèt. Sa fè lè m jwenn chans m benyen, m benyen, m benyen. Pou lè m pa jwenn chans m benyen ankò, men m te benyen deja. Pase langaj evanjelik m ap pale avè w. Ebyen monchè, Bondye kontinye disiplin nan. Sa Bondye fè nan misyon sa a? Li ba nou manje yon jou, yon lòt jou li pa bay manje. Li bay manje yon jou, yon lòt jou li pa bay manje. Bondye kapab, men l ap maymoulen nou. Sa fè gen de lè, gen de bagay k ap pase. Avan w priye, fò w ta kesyone sa, sa l ye. Ou pa menm kesyone sa, sa l ye, w ap priye, ou priye fou. Paske avan w priye, ou ta dwe idantifye eleman sa k devan w lan, sa l ye, ki rezon l. Èske l pa gen yon misyon? Ou pa ka kanpe leve vwa w di viktwa! Viktwa ki bò? Ou konn nan ki degre w ye nan bagay la? Viktwa ki bò? Pandan w di viktwa, ou fèk kòmanse. Pandan w di viktwa, ou kapab au beau milieu de la route. Ou sèlman bezwen la pèsistans pou kontinye le chemen. Ou di viktwa, viktwa ki bò? M ta renmen w klase viktwa a nan kontèks viktwa a. E ou pa ta menm bezwen di viktwa, l ap figire pou kont li. Sa k ap vin, l ap vin pou kont tout moun ap wè l. On bann nèg di Bondye rele, on bann nèg di on bann bagay. Se pa vre, se yo k ap fè egzèsis, yo ap fè mouvman, fè presyon sou moun. Bondye pa rele yo vre. Si Bondye rele nou, tout moun ap wè sa gen moun la. Bon menm moun ki pa vle wè w, li pa ka nye verite sa a, l oblije lache l. Menm si l pa byen avè w, li pa zanmi w, men gon bagay ki reyèl nan vi w, li wè l di l. Ou sonje à la croix, les ennemis de l'évangile, les ennemis de Jésus oblije di cet homme est le fils de Dieu. Lè Chadrak, Méchak, Abednego, akonpaye par la dezyèm pèsòn de la Trinite de la fournaise, Nebucadnezar oblije di, Chadrak, Mechak, Abednego, sèvitè di Dye vivan. Ki jan misye fè di sa? Li gen yon reyalite ke li pa ka nye. Se pa misye ki te fè lage nèg yo nan founèz la? Ki jan l fè ap vin di nèg yo sèvitè di Dye vivan an? Sa vle di lè verite a rive, se pa pou diskite l. Mwen m pa gen dwa di m se òm de Dye, m sèvitè de Dye. Se avè nou m ap travay, m ap fonksyone avè nou, n a idantifye sa m ye. Li lè pou yo sispann pran travay Bondye daso. Twòp dasomann. Dasomann a Bib, dasomann legliz, dasomann pastè, twòp dasomann. E se dasomann sa yo ki fè nou pa ka rann peyi a okenn sèvis. Twòp dasomann. Paske nan enpas peyi a ye, nèg k ap lapriyè te dwe bay kontribisyon pa yo. Men yo pa kapab, nou twò dasomann. Alò pou yon peyi te an kriz konsa, boulvès konsa, pou nou k ap lapriyè, nou lè sen, menm pa ega pou nou, sa pa t ka fèt. Men nou twò dasomann, nou tèlman dasomann, nou p ap regle anyen pou pèsonn. Sa fè nou n ap regle. Alò pou yon peyi te an sechrès konsa, nan di, malere a pa menm ka viv, pou nou k ap lapriyè, paske tout moun k ap lapriyè nan yon peyi, yo se lafòs viv de peyi a. Men nou dasomann, nou p ap regle anyen. Menm moun k ap travay avè nou grangou pase chyen. Pa p regle anyen. Moun k ap travay avè nou pa ka peye lwaye kay. Moun k ap travay avè nou oblije gen kèk fwa l konn vòlè tou. Nou menm ki fè l al vòlè. Nou pa asiste li, nou pa ede l. Nou pa ka rann, nou pa ka, nou pa ka rann anyen. Moun ap travay avè nou, se li k pou di nou grangou. Nou pa imen pou nou wè moun nan grangou. Gen moun ki p ap janm mande nou. Se si nou imen, nan imanism, pou n santi. Gen moun ki p ap janm mande nou. Gen moun li menm k ap soufri, li p ap mande nou. Se nou menm nan kè, si n gen kè Bondye. Mwen m pa ka konprann pou moun ap lapriyè pou pa gen kè Bondye. E pou ap lapriyè, se pou transande le cœur de Dieu. Sa fè jodi a, malgre n ap lapriyè, n pa ka rann peyi a okenn sèvis. Menm si n al antre nan politik, di nou pral dirije peyi, n ap mouri youn aprè. Paske anpil fwa nou di nou pral dirije peyi, nou pral sela. Moun k ap travay avè nou, kòman nou konprann yo? Bon, moun k ap travay avè nou pa gen kote pou yo rete, epi nou pral dirije peyi, pou nou ka fè moun soufri plis. M ta renmen nou konprann sa. Sa pou nou konprann nan, gen bagay legliz ka fè. Ou sonje, la Bible dit en, la Bible dit nan Daniel chapitre 2, gon kriz a Babilòn. Ki kriz li ye? Wa a fè on rèv, li bliye l, e non sèlman li bliye l, li bezwen pou yo raple l li, epi ba l eksplikasyon rèv la. Ou tande? Fè l, fè l, fè l rejwenn rèv la ankò. Rèv la anvole, men li ta renmen pou yo fè l rejwenn li avèk tout son eksplikasyon. Wa a reyini lè saj, li reyini lè astrològ, lè deven, lè majisyen. Li di, mesye, m fè on rèv e m bliye l. Alò, mesye, m mande nou pou nou non sèlman raple m rèv la, men ban m eksplikasyon an tou. Gen youn nan majisyen yo ki di wa a, ou mande on bagay, li andeyò de la konpetans imèn. Lòm pa ka fè sa. Sèl Dye ki pa gen demè l pami lèzòm ki ka fè sa. E wa a fache amò. E li kòmanse ap kraze brize. Li kòmanse ap demonte majisyen, demonte, kraze brize. Epi, nouvèl la tèlman sekwe Babilòn, nouvèl la parveni aux oreilles de Daniel. Gon homme de Dieu la. Lè nouvèl la rive devan Daniel, Daniel al kot kòmandan an, ki rele Ajòk. W ap jwenn sa nan Daniel chapit 2. Li di, Ajòk, akonpaye m e mennen m devan wa a, pou m al mande l kòman santans lan fè si sevè. Epi akonpaye Daniel. Daniel rive devan lewa Nebikadneza. Epi premye mo Daniel di wa a, li di, kòman fè la sentence est si sévère? Wa a di li, se paske nèg yo ranje kò pou ban m manti, m bezwen rèv la, m bezwen esplikasyon, pa vle. Epi Daniel di wa a, èske w ka akòde m yon delè? Wa a tèlman sezi, li ba Daniel delè a. Kòman Daniel itilize delè wa a ba li a? Li pase lakay Chadrak. Se pa kriz non k fè l pase lakay yo. Yo te toujou an? M ta renmen w souliye sa, se trè enpòtan. Se pa kriz la k fè l oblije al chèche Chadrak. Malgre yo se yon tè etranjè, men yo te toujou rete soude, soude, soude. Yonn pa trayi lòt. Daniel gen rezon pou l ta trayi mesye yo, paske Daniel pran pwomosyon, Daniel monte entandan sou 120 satrap. Wo nivo. Men l konnen Chadrak, Mechak, Abèdnego, yo gen yon lyen endisolib. E pa nou menm sa, depi yon ti jès fèt pou nou, n ap chache ran, n ap chache moun ki pa menm bezwen nou, n ap chache moun tout jounen, n ap mande l anivèsè, tout jounen ap pot kado ba moun ki pa menm bezwen, ap fè enteresan. M pa ladann papa, mwens mwen menm. Achte figi moun. Nou konn anivèsè tout gran nèg. Men gen moun k ap travay avè n depi dèzane, nou pa konn si l te fèt on jou. E gen de posiblite Bondye met nan men nou, l ap jije n avè l, paske nou gaspiye l, nou itilize l mal. Daniel pase pran Chadrak. Pase pran Méschak, paske malgre éparpillé sur une terre étrangère, men il reste demeure soudé. Ou pa wè dyab la atake yo chak nan konpatiman pa yo? L atake Daniel dans la fosse aux lions, l atake Shadrach, Meshach, Abednego dans la fournaise. Paske poutèt yo soude a, pèsekisyon yo, li pa epanye. Lè w soude, lè w ap chèche Bondye, ou p ap trankil sou latè. Men kanmenm, Bondye va prete w sekou. Kanmenm, Bondye va prete w prezans li. Pa antre nan afè moun. Ou menm frè m, ou antre nan jounal twòp, ou pran jounal twòp, ou tande radyo twòp. Li lè pou chache Bondye. Tout jounen yon radyo nan zòrèy ou. Sa w genyen? Li lè pou kanpe sou jounal, sou sa radyo te di, radyo Metropole, radyo sesi, sela ba. Se kretyen w ye. Ou gon lòt vizyon.